3 dola w ap peye l nan Perisub. Pou sèvi, pou yo wè tout sa w genyen, w ap limen balèn nan. Lè w fin limen balèn nan, y ap pale w tout. Se nan Bondye ki gen tout bagay. Depi w nan Bondye, ou pa ka fè bak, se avan pou w fè. Ou tande sa m di w, lè manman w ap pale avè w Kelly, fò w tande l wi, paske manman w renmen Bondye anpil. Granmoun timoun lè priye lap priye, mwen nan eta sa, m pa vle l mouri, m vin la. Se kòman map depanse pou m ede l, se yon èd map bay. Sè Makila sa, sè Makila sa yon pwoblèm wi. Kwayans li. Kwayans li kap mete kap manyen l kote poul mete l la. Etwal kou dlo, m pa konnen. Nenpòt jan sa ye, fò m fè l. M pa konnen. Patati patata, e pa pitit pa m nan. Hey, pitit pa m nan se nan Jezi pou l geri. M ap trete w la, m ap ba w GI pou 50 mil dola ameriken. Ban m montre w ti tès sa m pral fè la. Konnen w pa konnen ti tès sa. Sa k pase gason? Ki moun ou bezwen isi? Antre la chita. Konsèy, kijan pou n konpòte nou lè nou rive, paske Bondye toujou bezwen nou. Depi n vin jwenn li, l ap toujou resevwa nou ak kè ouvè. Kouche, yo vin lakay mwen, vin lwen, ban m kòb la, ke m pa ka wè kòb la, lè m wè m vini, m ap ba li. Aprè sa l te di, yn fi ap pran X o pliryèl. Epi l te. Ti pitit la konsa. Demen si Dye vle m ap vin chèche ti pitit la pou mwen pou m fè sa m konnen an. Poukisa w pa repanti? Poukisa w pa di w. Se vre kay pa toujou fasil, men nou pa travay. Mwen menm ti sòlda lè m gen 100, lè m gen 20 dola, 20 dola, 10 dola manje, 10 dola gason sou mwen. Apa bon timoun 2000 yo se pwoblèm yo ye vre men timoun 2000 sa yo bay plezi tou wi bòs la. Gason m pral travay pou ou, ou jwenn travay la nèt ale kounya mouche gason. E sa m ta kontan. Wi mouche gason. Pase la gen tan deyò, m pa konprann bagay. Kounya travay ou ap fèt ale mouche gason. M pral moute sa ba ou mouche gason, kote ou rive mouche gason, pou travay ale mouche gason. Sa se yon gwo senp li ye wi mouche gason, se yon gwo remèd li ye wi. Sa se yon gwo remèd yo rele rale vini wi. Wi. Bon bay gwo remèd sa, lè w wè vin travay konsa yo pa konnen ongan ankò non. Se konsa yo ye wi. Yo pa konnen ongan, yo pa di ongan pa t fè anyen pou yo wi. Ti papye m voble la mouche gason. Ebyen manbo sila banm di w yon bagay. Lè w fè. Fò w pridan paske isit la bagay yo pa dous konprann sa non epi tou ou gen matant ou ki legliz lè l pral legliz m ta konseye w toujou al ansanm avè l montre w bon chemen an. Mwen menm matant mwen fon chemen mwen menm pa konn chemen an. Kòman w fon chemen an? Mwen renmen nan ginen an mwen. E sa m rayi l di m nan. E nan ginen ou kwè. Ou ka toujou kwè nan ginen an. Men pa bliye. Fò al legliz tou. Fò al legliz. Ou te kwè nan ginen konsa epi e mwen menm ki redi k mennen w vini, e nan Jezi ki mennen w vini. Se Jezi, se Bondye k fè w gras wi ki mennen w isi a. E pa ginen non k fè w vini. Non, pa ka pale a matant ou konsa. Ou menm, sè Makoul, ou gen pou fè w ti konpè w. Paske se chwa l. Chak moun gen kwayans pa yo. Pa bliye sa. Ou ka gen kwayans pa w, m gen kwayans pa m, sè m gen kwayans pa l, chak moun gen kwayans pa yo. Men, lè w ap ba l levanjil la, ba li l pou l ka vin jwenn ou. Si nan kwè li, l ap di w li gen kwayans li, epi ou w ap monte sou li, li p ap janm vin swiv ou. Pa bliye foumi, se ak siwo e rale sa. Mwen konnen sa w di an. Men se sa k fè m toujou pale ansanm avè l, m toujou fè kout labib ansanm avè l, m toujou priye ansanm avè l. M toujou di konsa kote l te ye an, kote m rache l la, kote Bondye ede m rache l la, ou konprann? Kounye a si l la, se gras a Bondye. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di, si mwen menm ki mennen w vini, mwen fè yon chemen, se paske chemen an bon pou mwen ki fè m fè l. Ou ka swiv, m pa di w pa swiv papa w, pa swiv paran w, ou konprann sa m di w lan? Men. Pa renmen mouche gason. Fwote l mouche gason. Pa renmen w. Fwote l mouche gason. Mache sou lòd mwen. Ou konprann? E byen sa, Konn di a se sa, byen pale. Wi, mache sou lòd mwen. M pa di chemen pa l la pa bon non. Mwen pa di chemen pa bon. Pa l la pi bon. Tout moun gon chwa. Egzakteman. Tout moun gon chwa, li gen dwa fè chwa pa l. Men si mwen menm m mennen w vini, m pa ka di w konsa m mennen w vini m ap viv nan kay la ansanm avè w. Se nan kay mwen w ap viv, epi pou mwen pou ap viv yon seri de bagay mwen menm pou m legliz. Non, m pa ka dakò. Non mwen, ou konnen e ladan m leve, depi lè m fèt e la, e nan Ginen an m leve. Pou mwen menm, pou tèt pa m, m ap toujou di se Ginen pou m isi. Oh oh. Yeah, paske kwayans ou. Wi, se sa ou se a. Se ladan l kwè, paske kwayans li. Mwen ladan l, m pa di mennen w isi, devan matant ou la. Ok, Bondye fè nou wè tout bagay. Se kwayans li Makoul, se kwayans li l ap toujou di sa e ladan l kwè. Men tou, e chemen Makoul la pi bon, ou ka fè chemen an. Toujou pale, ou pa fè Bondye ensiste. Men m ta konseye w al legliz. Lè w kòmanse al legliz, w ap tande de se bagay epi ou ka arive konvèti, ou ka chanje chemen w. Mèsi pou konsèy la kanmenm, men m pa si. Antoulèka lavi a mande pou eseye eseye. M ap eseye men m pa fin si non. M ap fè. Kenbe. Sa w di Besto? Kite li, sa l vle fè a pou li. Ah ou dakò a Besto? Sa se travay pa w yo ba w pou fè. Ak tout aksyon yo ba w. Sa ou mande w aksyon, li ba w pou fè aksyon. Ok. Yeah. Ti gason w ap pran gwòg. M pa te la o mwen rantre M pa te la o mwen rantre Lave mande Anvi mande ka fè sèvis valan lakou a Lave mande Bondye pou yo. Sa e aksyon pa misye wap gade la. Ni m pa te la o mwen rantre. Sa se mouchwa Gine ba ou wi la. Non, sa e ti mouchwa pou misye. Antouka ou wè konsèy map ba ou yo, kenbe yo tande, se enpòtan. Paske wè lavi sa, ou wè kote ou soti avè w, ou pa konn kote ou pral avè w. Ou wè yè ou te Ayiti, jodi a w lòt kote. Ki bagay ki pa menm fasil. Epi tou, m pa renmen ton w ap pale lè w ap pale a matant ou an, fon ti desann. Paske timoun ou ye, matant ou deja granmoun, li granmoun nèt. Lè w ap pale ak granmoun, ou gon fason ou pale. Wi, m respekte matant mwen anpil. M respekte matant mwen anpil, men ou konnen, chak moun gen yon chemen. L ap toujou gen ti bri, toujou gen kont. Yeah, m dakò wi. Men pa gwo kont, gwo kont, ou konnen lè de fòs yon kote, e yon bagay ki diferan li ye. Ok, m kontan wè nou wi mesye dam. Mwen menm tou wi. Ebyen ok, mèsi anpil, nou mèt antre. Ok. Bestie e besto. Makoul, ou gen jwèt nan men w pitit. Wi, sa pa grav. Ou gen jwèt nan men w sè Makoul. Bondye sèl. Apa de levanjil la ou genyen pou wap fouye tout lajounen, ou gen 2 besti besto nan men w kounya. Makila, fò wap pale avè yo sou bagay nou bon, konbyen okipe ou ye, pa Ayiti ou ye. Kote mesye gason? Mesye gason kanpe. Fè sa mesye gason. Talè lè w pale avè yo gen plis ke laj yo, tande yo gen. Jan m pale avè yo a, se konsa m ka pale avè yo, paske se legliz la m genyen, se li menm mwen envite yo pou y ale, se la pou bib la, se de bib la m ka pale yo, m gen dwa vini m pran tablèt la la, m vini m mete yon ti mizik ladan l, yo annik vini yo pran l yo li l. Wi, ou ka toujou pale ansanm avèk yo, wi, men lè w ap pale avèk yo, ou gen yon ton pou bay. Pa bliye lè w ap konseye yon moun pou l chanje yon kote pou l vin lòt kote, ou pa ka aji, ou pa ka aji twò twò cho. Gen pou ale dousman, dousman jiskaske pou rale yo. Bondye pa m nan ap ede m. Ou mèt rete sèl. Poze w, rete an silans, Bondye ap ede m. Men sè a, m pa ka di anyen ankò non plis ke sa men konsèy mwen pou ou Makoul. Fanm kon pitit timoun sa yap ede wi. Pridan, pridan Nou prale wi manman. Li enpòtan wè nou wi Bondye fè m esplike nou, nou wè kijan bagay yo pale, nou wè kijan bagay yo ye. Wi. M byen E konsa yo konnen e jèn yo ye. Na wè ankò, na rele, na pale nan telefòn. Mèsi wi pou ti vizit la. Apre bliye nimewo telefòn nou. Non m pa bliye telefòn nou non m pa bliye telefòn nou. Chaj. Mesye gason mwen gen sa pou mache avèm nan pòch ou mesye gason. Ou pa ka mache travay mesye gason. Banm de mesye gason. Kounya mesye gason ou mèt ale. M pa ka sezi konsa non. Konsa timoun yo pale avèm yo ale nan medam yo. M pral rele yo pase met nan men yo. Kenny! Kenny! Rele ti sòlda mwen. Ti sòlda. Kounye a ti sòlda, konsa pou pale avè m devan moun yo. M pa pale avè w mal non manman. Ata si moun yo ap pale w de swiv chemen mwen menm ki mennen w la swiv mwen, se konsa pou w parèt o se nan ginen w sèvi, se nan ginen w kwè, pou w di fè medam yo konnen kòman w ap vin nan pale avè m. Èske w wè jan w pale a w byen pale? Pou mwen menm m santi m byen pale. M santi m byen pale, sa k fè m santi m byen pale paske ladan m kwè. Se vre, m ta swete w priye fò, w kenbe la, men menm nan sa m kwè a, m ap kenbe ladan l. Konsa w wè l? Wi, e konsa m wè l, men sa ka rive demen m chanje. Men pou kounya se ladan m kwè. Men pitit gason m, si m pa t bezwen w chanje cheri m nan, m pa t ap mennen w la non. Se paske m te bezwen retire w kote w ye a wi ki fè m mennen w la. Paske m wè kote w te ye a, papa w t ap gate w, papa w t ap kouri pou w ap grandi avèk bagay sa nan tèt ou. Li pa t ap bon pou ou. Se sa fè m vle retire w kote m retire w la, mennen w la. Wi, chanjman m bezwen nan ou menm wi. Men olye pou chanje, se pi mal mwen w vin fè. Non, m pa kwè pi mal. M pa bon di. Ou konnen, lè yon timoun leve nan yon bagay, ou kounye a, ou kounye a li vin gen 23 zan. 23 zan leve yon bagay. Ou kounye a mennen w lòt kote. L ap difisil pou sa chanje. Kelly, chak jou m mennen w legliz, ou pa ka di ti sòlda bagay sa yo e besto li ye, besto li ye. Li pa vle tande m. Kòman l pa vle tande w la? Ou ka pale avè l. Chak jou l ap pale m de manman lespwa. Ak manman lespwa. Wi gason, ou pral lakay ou ale. Ok. Kisa k manman lespwa? Manman lespwa, moun k ap travay lwa. K ap travay lwa. Kounya ou gen kè pou se Kelly pou ap esplike, pou ap pale m de manman lespwa? Non, men. Poukisa ou pa di Kelly swiv wout chemen manman l fè avè l la? Non, m toujou di Kelly sa. M toujou di Kelly fè menm wout avè l. Fè menm wout a manman l. M pa ta swete l pousuiv mwen. E w ap pale l de, w ap pale l de manman. M gen dwa esplike l de sa, men sa m pral fè, men sa m p ap fè. E ladan m kwè, si m konn gen yon manman lespwa, si m gen yon pwoblèm, m gen dwa al bò kote l. Men m swete w priye anpil, kenbe la, pa lage. Sa ka rive demen m vin chanje. Demen m ka chanje, men m swete w kouraj. Ou pa regrèt kite anpil. Si menm ke m pa fè menm chemen ansanm avè w, sa ka rive demen m fè lòt chemen. Men depi jodi a la ou fè m regrèt devan tout moun yo wi. Non ou pa ka regrèt. M pa regrèt ankò? Jan w pale la, ou se nan ginen w kwè, se nan sesi w kwè, se nan oh konsa. M poko derespekte w, m pa fè w wont. Men se wonte l ye. Non, l pa wonte, tout moun gen kwayans pa yo. Kòman w ye cheri? Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm pou ou? Bon, w konnen, m ap vini apre yon 45 minit, pou ki rezon? M gen yon bòs ki dwe m yon kòb la, M ap tann li, m ap tann li la pou l pote kòb la pou mwen cheri. Apre 45 minit m ap vini. Dakò? Ou konnen, m ap vini cheri, m p ap rete twòp jodi a. Dakò cheri? Enben oke, babay cheri, babay. Babay cheri. Mesye, alon bèl bagay wi mesye lè moun gen madanm. Madanm ou toujou ap rele w pou l mande w kote w ye, kote w pa ye. Menm lè w gen yon lòt ti mennaj deyò, se vre. Men madanm ou, madanm kay ou, se li k manman. Tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Se li ki fòs mwen toulèjou, pa ka tonbe san li. Lè m santi m tris, se Jezi m rele. Ala bagay se lè w gen Jezi nan lavi w, lè w gen Bondye nan lavi w, ou santi w ere. Men gen de jan ou kwayans pa w la ou ka kenbe l an prive. Ou konprann? E jèn timoun ou yo ka kenbe l an prive. Ok, matant mwen mennen m isi a, toutan l ap priye m bagay sa yo, l ap di m konsa, chanje, paske l pa vle m rete bò kot papa m, papa m pa gate m, bagay sa yo. Kounye a li di m se chemen legliz pou m pran. Mwen menm m gen dwa pa chwazi al chemen, al pran menm chemen avè l. Men konsa tou m p ap kanpe pou m pale devan l de ginen yo e m konnen l pa renmen l. Ou ka met sa nan tèt ou, ou ka panse a sa. Men imajine w byen moun yo vin la yo chita y ap pale avè w nan figi m la, ou wè moun yo ankò, yo di w konsa ou pa dwe pale devan m. konsa. Non, bon, m di w, ou konnen nan lavi a fò gen yon reyalite, fò gen yon reyalite ladan. Mwen menm, m bay reyalite a jan l ye a. Mwen menm m pa chwazi bay manti. Bay manti, bay manti, depi w ap bay manti, pi devan ou ka nenpòt moun, ou ka nenpòt bagay. M jis bay reyalite a. Ti la gate mesye. Non, m pa gate. Ki konsèy ou pou best friend ou? Tout sa m fè l pou n al legliz, lè ou al legliz la menm li pa vle. Kite l. Men best friend Epi li di ginen an pi fò ke levanjil la. E ou menm ou kwè nan kisa ou kwè la? Kisa ou panse? E best ou? M kalkile de yo toule de. W ap kalkile de yo toule de. Sa sa vle di? Ki wout mwen mennen w? Se li menm ki tout bagay. Se yon poto mitan madanm kay ou ye. Ou mèt wè ou gen ti zanmi, ou gen tout bagay, men madan lakay ou, madan mari w se pi. E sa k fè m toujou respekte sa. Fòk ou respekte madan mari w, madanm kay ou, menm si timoun 2000 yo de. Ki vre men fò respekte sak lakay la ou konprann e konsa bagay yo ye mèsi paske m gen yon bon fanm lakay madan marye mwen timoun 2000 yo ap banm plezi se vre men ou konnen se yon ti jèn mwen ye map pran ti plezi m men madan marye a se pi gwo bagay wi frè m. Ou santi yon moun ki beni, ou santi yon moun ki nan, k ap jwi yon privilèj. M gon bon fanm lan lavi. Ou santi yon moun ki alèz. Se Bondye. Zanmi m kòman w ye? Oh, kòman w ye mon frè? Ou anfòm? Kòman tout bagay ye? Kòman w santi w sèvitè? Bon, mwen byen gras a Dye, se pou ou. Monchè, m santi nan konferans sa a, m santi m ap rejwi sou wout lan e m gon gras k ap debòde sou mwen. E vwa Bondye di m gon moun sou wout la ki bezwen aksepte Kris. E pandan m ap parèt sou ou la, m wè w se yon moun ki bezwen Jezi nan lavi w. Èske w aksepte Kris deja? Mwen menm, mwen poko aksepte Jezi, men m gen Bondye nan mwen. Paske mwen menm, se Bondye ki mete m sou tè a. Mwen poko konvèti, men Bondye nan mwen. Kòm Besto di se nan sa l kwè a, se ladan l pou l rete, ou menm ou di w kwè nan toulède. Ki konsèy ou pou Besto? M di l ann al legliz li pa vle. Li di kote l ye a fòs li pi fò. M kite l la. Ay konsèy pa w? E ou menm ki konsèy ou gen pou besti w? Bon, konsèy m gen pou besti m, m ta swete l kwè nan kwayans ou. E ou manman l, m ta swete l fè menm chemen ansanm avè w, kwè nan fòs pa w. Pa lage l, pa lage l. Zanmi m, m pral di w yon senp ti bagay. Depi w poko aksepte Kris nan lavi w, ou poko fè lapè avèk Kris, ou poko janm yon moun ki gen Jezi nan lavi w. Paske depi w pa fè lapè avèk Kris, ou poko aksepte l, ou poko genyen l nan lavi w. Ok, men mwen menm, m kwè Bondye egziste men m poko konvèti. E sèl nan Bondye mwen kwè, m pa kwè nan anyen ankò. Poukisa w poko konvèti? Kisa w ap tann? Paske deyò a gen anpil plezi, m ap pran plezi m toujou. Paske lè m nan Bondye gen plezi m p ap ka pran. Zanmi m, ban m di w. Se pandan m deyò a la m kòmanse pwofite pran plezi m, m ap pran plezi m apre sa. Zanmi m, ban m di w yon ti bagay. La Bible dit le temps est à la pluie, il n'est pas possible de rester dehors. M pa ta renmen pou kite lapli sa a mouye w deyò a pou w pa aksepte Kris. Bon, e Bondye, m ap tann Bondye pou l resevwa m. Non, e pa Bondye k ap vin fè chwa avè m. Non, Bondye p ap vin chèche w. Se ou k pou mache vin jwenn Bondye. Aprè midi an, m ta swete ke ou jete tout plezi lachè, ou jete tout sa ki bèl deyò an pou aksepte Jezi. Mon frè, mwen dakò avè w, men m poko prè pou sa. Ban m rezon k fè w poko prè pou w aksepte Jezi. Paske premyèman, mwen gen yon timoun 2000, m marye, m gen timoun 2000 mwen, m ap jere, fò m ka jere tout bagay. Si m al antre lan levanjil, m pa ka fè yon levanjil defas. Fò m fè yon liy, mache sou liy sa Bib la di a. M poko prè pou m fè sa, m pa bezwen oblije ap fè yon bagay m ap fòse fè. Lè m ap fè l la, m ap fè l pwòp, m ap fè l byen, pou tout moun wè m ap fè yon bagay serye. Epi tou, mwen menm pou nanm mwen, pou m kwè lan tèt mwen, pou nanm mwen ka al jwenn Bondye nan syèl la. Mwen menm konsèy mwen pou nou toulède, se mwen ki mennen nou vini. Ou se, li se pitit mwen, ou se neve m. Mwen renmen nou anpil. Mwen pran ou, mwen rantre w avan m rantre pitit mwen an. Petèt pou mwen ka retire w kote w ye. Ok? M pa di w jete fòs ou pou ranmase kwayans mwen. Ou wè sa m di w la? Men, konnen lè w devan moun, lè w ap pale, konn kijan pou w pale. Desann yon ti jan. konprann? Ebyen ok matant, pa gen pwoblèm, sa pa pou poze ankò. Ok? Ebyen ok, mesye, bon bagay. Pafè matant, mèsi. Jezi nan konba. Konba a di pou mwen, men m konnen pa gen pwoblèm. M ap try pou m jere konba. Ayayay. Bagay pou konprann. Si w te konn nan ki eta m te ye lè m t aksepte Jezi, ki jan m t ap viv, ou t ap kouri pran Jezi nan lavi w. E m pral di yon senp ti bagay. M pral li Mak premye, vèsè 16 pou rive vèsè 20 pou ou, pou w wè si w pa dwe aksepte Jezi. Non.